Medam e mesye, bonjou, bonswa pou tout moun ki gen chans pou tande e gade e videyo sa ke nou difize pou ou, sitou sou chanèl Manman Penba. E lè nou rele Manman Penba, se chanèl ki toujou ap bay dè enfòmasyon, dè enfòmasyon fre, dè enfòmasyon kle ki kapab pèmèt ou menm ou enfòme de kèlke aktyalite ki ap fèt nan mond lan. Yè ki te 7 fevriye a 10 è di swa kote, alò dan la sware kote prezidan Biden li menm li te gen pou l kapab pwononse diskou li, yè sa fè dezyèm fwa pandan 2 zan manda l la pou l te kapab bay ki sa ki te pase pandan moman 2 zan e travay, ansanm de travay ke l fè e pwojè ke li genyen a lavni. Repibliken yo menm bò kote pa yo, aprè diskou a, tout seremoni an te fini, e yo menm yo te fistre, sa vin koz yo te met chita epi nan objektif pou yo kapab pa konvoke prezidan Biden e pou l kapab vin reponn e premyè, nan premyè envitasyon li, pou l kapab wè nan ki mwayen li kapab reponn kèlke kesyon ke yo menm yo prepare pou li. E yo menm yo di ke y ap kenbe pwomès yo fas avèk pwomès ke yo te fè lè By the way, Chief Justice, I may need a court order. She gets to go to the game tomorrow, next week. I have to stay home. Got to work something out here. Members of the cabinet, leaders of our military, Chief Justice, Associate Justice, and retired Justice of the Supreme Court, and to you, my fellow Americans. You know, I start tonight by congratulating the 118th Congress and the new Speaker of the House, Kevin McCarthy. E nouvo prezidan lachanm nan, Kevin McCarthy. Speaker, I don't want to ruin your reputation, but I look forward to working with you. Mwen kontan m pral travay avèk ou. And I want to congratulate the new leader of the Mwen House of vle Democrats, felisite nouvo lidè chanm lan, premye afwo-ameriken anndan listwa, Hakeem Jeffries. He won in spite of the fact I campaigned for him. Congratulations to the longest serving leader in the history of the United States Senate, Mitch McConnell. Where are you, E premye lidè dan listwa dèzetazini, du Sena dan listwa dèzetazini, Mitch McConnell. And congratulations to Chuck Schumer, another E m felisite Chuck Schumer. Another term as Senate minority leader. You know, I think you, Lidè minorite Sena a. You're in the majority, Mr. Leader. You're in the majority leader. M kwè w gon ti majorite ki pi gwo pase sa m te, sa k te la lè m te la a. Men m ap di ou, mwen vle rekonèt yon moun ki, daprè mwen menm, yo pral konsidere li kòm pli gran speaker, prezidan de la Chambre des Représentants, Nancy Pelosi. Folks, the story of America. Mesye dam, istwa Lèzetazini se istwa pwogrè e rezilyans. Toujou avanse, jamè, jamè bese lè bra. Se yon istwa ki inik, nou se sèl peyi ki soti nan chak kriz ke nou antre ladan li, pi fò pase sa kote nou te antre ladan l. E se sa n ap fè kounye a. Gen 2 zan de sa, ekonomi an te ajenou. Nou te pran angajman pou ede moun de tou lè jou yo. Nou kreye 12 milyon de djòb. Premye fwa ke nou fè sa an 2 zan, premye fwa, e plis pase nenpòt prezidan an 4 an. Gen 2 zan de sa. Gen 2 zan de sa, Covid te fèmen biznis nou, fèmen lekòl nou yo, e l vòlè anpil bagay nan men nou. Kounye a, Covid pa kontwole vi nou ankò. E demokrasi a te fè fas avèk gwo defi, men kounye a, demokrasi nou an djanm e li entak. Pandan nou reyini la aswè a, n ap ekri yon nouvo chapit nan gran istwa Lèzetazini, yon istwa de pwogrè e rezilyans. Lòske yo mande mwen pou m defini Lèzetazini, mwen defini avèk yon sèl mo, e se sensè posibilite. Nou pa panse. Nou te travay ansanm pandan 2 dènye zane nou, nou travay ansanm. Wi, souliye, men gran konpayi farmasetik yo chaje 4 a 500 dola pa mwa e yo fè de benefis rekò. Nou p ap fè sa ankò. Nou p ap fè sa ankò. Non sèlman y ap pran avantaj e lwa fiskal la, se nou menm y ap pete. Men mesaj nou, m ap anpeche nou, menm kounye a gen bil an sipriz medikal. N ap pwoteje n kont bil sipriz medikal. N ap. Jiri grimas yo te redwi. Repibliken yo ba sispann lwa sa e jiri yo triple. An nou vin ansanm pou travaye sou imigrasyon yo. An nou fè yon efò bipartizan nan sans sa a tou. Nou konnen kounye a gen nonb de rekò de pèsonèl k ap sekirize fwontyè la, plis de 8000 pasè pase, plis de 23 000 liv de fentanyl. Nou lanse yon nouvo plan sou fwontyè la pou migrasyon de Kiba, Ayiti, Nikaragwa e Venezyela redwi de 97 pousan kòm konsekans de sa. Men pwoblèm fwontyè yo p ap rezoud si Kongrè a pa aji, si nou pa pase refòm imigrasyon mwen an, pase plan mwen pou bay ofisye yo materyèl pou sekirize fwontyè la. Epi yon chemen a sitwayènte pou Dreamers yo, travayè agrikòl yo, travayè esansyèl yo nan kay pèp la isit. Devwa nou se pwoteje dwa avèk libète tout moun. Il faut que Kongrè a restore dwa. Congress must restore the right Il faut que Kongrè a restore dwa ke yo retire nan Roe versus Wade e pwoteje Roe versus Wade. Vis Prezidan avèk mwen ap fè tout sa ki posib pou pwoteje dwa a swen sante repwodiktif e sekirite pou medam yo. Plis de 12 eta pase banisman avòtman. E si lalwa, e si Kongrè a pase lwa sa, m ap pral veto li. An nou pase tou yon lwa egalite bipartizan pou LGBTQ, sitou jèn yo, pou ke yo kapab viv an sekirite e dan la dignite. Fòs nou.